Mèsi anpil. Nou pral konnen èske n kapab travèse nan centre-ville Pòtoprens, presizeman zòn ri Kapwa, ba peu de chose, Kamo, Alèt, Stad Sylvio Cator, Kafou Fèy. Èske travèse a posib Pòs Machan? Bonjou Guy Marc Casséus. Bonjou Blaise Peterson, bonjou avèk Jean Wilner Sévère, bonjou bonswa tout moun ki deja konekte Radio Mega pou konn kòman lari Pòtoprens li menm li reveye. Kòman sa ye pou maten an pou k ap gen pou soti o nivo de zòn nan Nazon, ou menm k ap soti zòn nan Lali, w ap kapab anprente zòn nan Kafou Pòs Machan san difikilte pou maten an. Ou menm k ap gen pou travèse o nivo de zòn nan Chandmas la, w ap kapab fè sa san difikilte pou maten an la. Kòman sa ye pou ou menm k ap gen pou travèse nan zòn nan ri Kapwa, ou menm k ap gen pou travèse nan zòn sa, w ap kapab fè l san difikilte pou maten an. Ou menm k ap gen pou anprente zòn nan nan zòn nan ri Sent Onore Monsenyè Giyou, ou menm k ap gen pou travèse zòn Osval Durand maten an, w ap kapab fè sa san two gran difikilte. Kòman sa ye nan zòn bò stad la, tout bagay anfòm, ou menm k ap gen pou anprente zòn sa, w ap kapab fè l san difikilte. Deja gen prezans plizyè bis k ap chaje an direksyon Dèlma, ou menm ki prale zòn nan Klèsin, Gérald Bataille, w ap kapab jwenn kèk grenn machin pou ede w travèse nan diferan ti kwi sa yo pou maten an. Kòman sa ye nan Pòtay Leyogàn nan, ou menm k ap gen pou travèse pou ale Klèsin, ou menm ki prale zòn nan Gérald Bataille, Dèlma, w ap kapab jwenn kèk grenn bis reponn prezan deja nan estasyon sa a. Ou menm ki prale zòn nan antre sid la, genyen kèk grenn bis ki reponn prezan tou. W ap kapab travèse san twò gran difikilte pou maten an. Kòman sa ye pou ou menm k ap gen pou travèse nan zòn nan Magloire Ambroise, ou menm k ap gen pou soti nan zòn nan ri Kamo, ri Nikola, w ap kapab travèse san difikilte pou maten an la. Ou menm k ap gen pou soti nan stasyon tinèl la, w ap kapab jwenn kèk grenn kamyonèt pou ede w travèse. Ou menm ki prale zòn anba lavil, ou menm ki prale zòn nan Klèsin, w ap kapab jwenn kèk grenn bis pou ede w travèse nan stasyon sa a pou maten an. Kòman sa ye? Èske yon moun ap kapab travèse? N ap di w wi, w ap kapab travèse san twò gran difikilte, men se san prezans otorite polisyè yo ke maten an nou poko remake yo nan lari a. W ap kapab travèse san twò gran difikilte, men pa janm bliye sa, se ou menm ki pou fè anpil pridans paske a nenpòt kèl moman sitiyasyon yo kapab dejenere. Mwen rele Guimard Casséus, ann gade non, avan ke m kite w ale, pa rapò avèk kesyon ekleraj la, piske n ap remake la gen anpil kote la, e gon ti ekleraj EDH bay, èske centre-ville la, la moun ap kapab travèse avèk yon ti ekleraj pou maten an? E ann nou gade tou zòn, ann di, Lali, a pi ba pòs Machan, e wout sa a, pati sa ki sanse kraze atè sa a, kòman sa ye? Efektivman, Blaise Peterson, lè w rive nan zòn nan Lali, nan ba Lali, efektivman, ou gen yon zòn ri sa a li menm, li sanse kraze pa rapò avèk dlo lapli ki, lè lapli tonbe, lè lapli tonbe, sa ki fouye tè a, ki fouye beton an, ou vle ou pa, genyen yon twou, genyen plizyè twou rego nan espas sa yo. Genyen plizyè twou rego nan espas yo. Donk, sa n ap mande avèk ministè travo piblik, wè kòman yo kapab bouche twou rego sa a. Sitou lè w pral rive nan zòn nan Triyonf lan. Gen yon twou nan espas sa a, n ap mande avèk ministè travo piblik pou l wè kòman yo kapab bouche twou sa yo pou nou souple. Gen pou sa ki gen a wè avèk elektrisite nan zòn Chandmas la pa genyen kouran. Nan zòn Kafou Fèy la, depi semèn dènyè yo te gen yon pàn kouran ki te koze avèk kesyon bandi yo ki t ap goumen nan zòn Savann Pistach la. Pou le moman, a plizyè repriz, yo te rebay kouran nan zòn sa yo. Men pou maten an la, w ap kapab travèse san prezans limyè paske poko gen twòp limyè nan zòn sa yo. Men mèsi anpil Guy Marc Casséus, vrèman konsta sa m te fè li e m panse ke MDPTC, enjenyè Rosemond Pradel, minis TPTC a, e ta gade kòman ta jere, se vre gen anpil lòt kote wout yo pa bon non, men la Chandmas lan e m panse e nan kè vil Pòtoprens lan la, gade kòman w kapab jere sa paske wout la fin kraze nèt sitou bò Triyonf lan gen yon ansanm de tou ego, gen yon kote la wout la kraze nèt lè w ap desann pi ba pòs Machan. E machin yo, ni vwa desann, vwa monte a pa ka fèt an menm tan. Se swa youn kanpe tann lòt la ale. La, se yon veritab pwoblèm. M panse ke pandan desanm nan la, gade kòman n ka jere kèk kote ke twonson wout yo, yo genyen yon pwoblèm.